Nan mini set lan sèlman, nou fè 7000 dola. Ok? Nan Blonde Mart, nou te gen sèlman 100 Blonde Mart. Ok? Nou te gen sèlman 100 Blonde Mart. Nou vann 108. Sa vle di gen 8 Blonde Mart la, m gentan rele konpayi an pou konpayi an kapab fè 100 pou mwen ankò. Nou vann 108 Blonde Mart a 10 dola. Nou fè 1000 dola. Bonjou, bonswa tout abòne Bravo Atis TV yo. Si ou menm tou ou poko abòne, map mande w pou fè sa kounya. Sa pap pran anpil tan. Wap jis klike sou bouton abòne oubyen subscribe lan. Apre sa wap klike sou all oubyen tout pou kapab resevwa yon notifikasyon chak fwa mwen poste videyo m yo. Nou konnen gwo tole ki gen sou entènèt la nan bif ki genyen antre Blondedy Ferdinand avèk Florence lan. Nou konnen bagay sa ki pa sispann fè pale anpil sou entènèt la. E Florence ki te sòti yon videyo ansanm avèk Blaze One. Nan videyo sa, li te blaze Blondy Ferdinand. E Blondy Ferdinand etanke yon fanm ki vrèman entèlijant nan etchenmay la, li te tou pwofite lage yon videyo tou, kote ke li te gen yon nouvo atik li t ap sòti nan gam atik kosmetik li yo. E videyo sa ki te rive sou pèp la, anpil moun te apresye kou sa Ferdinand te fè a. E gras avèk videyo sa Florence lage a, li fè Blondy fè yon pakèt lajan. Blondy fè plis ke 15 000 dola nan yon jou sèlman gras avèk Florence. E jodi a la menm, Blondy Ferdinand te fè yon videyo kote l t ap sansibilize jenn fi ak jenn gason pou pa sispann travay e pa dekouraje lè yon moun ap pale w mal, lè yon moun ap di sa k pa sa sou ou. Blondy te menm di, lè yon moun fè w mal, se pran mal sa, vire li, fè l vin an favè w, fè l tounen yon byen pou ou. Se sa Blondy te fè li menm. Li t ap esplike nou e li montre nou valè lajan li fè, jan m di nou an, plis pase 15 000 dola nan yon sèl jou. M ap envite w gade ti videyo sa ansanm avè m. Salut guys, se Blondedy Ferdinand. Mwen lakay mwen la. Mwen te vle fè yon ti pale ansanm avèk nou paske, espesyalman avèk jèn fi yo, paske tout jèn fi, chak jèn fi nan lavi, gen yon moun ki ap sèvi l pèsekisyon, gen yon moun k ap denigre l, gen yon moun k ap degrade l, gen yon moun k ap mete fo dosye sou li, gen yon moun k ap fè l parèt lèd, gen yon moun k ap sal imaj li, swa se yon zanmi, swa se yon fanmi, swa se yon moun li fè byen avèk li, swa se yon moun ke li te fè konfyans, swa se yon moun, kèlkeswa sitiyasyon pa w la, mari w, mennaj ou, yon moun ki te renmen w ki pa kapab jwenn ou, yon moun ki toujou renmen w ki pa kapab genyen w ankò, yon moun ki jalou de ou, yon moun ki vle desann ou, denigre w a tou pri. Mesaj sa se pou ou. Mesaj sa, kisa ke li vle di? Veron, you shake too much. Mesaj sa, kisa ke li vle di? Mesaj sa m pote pou ou an, se pa tout atak yon moun fè sou ou ki yon mal. Gen moun ki pral atake w, se yon byen ke l ap ye pou ou. Gen moun ki pral vin denigre w, se yon byen ke l ap ye pou ou. Gen moun ki pral fè atak sou ou, se yon byen ke l ap ye pou ou. Gen moun ki pral vin nan lavi w pou boulvèse w, se yon byen ke l ap ye pou ou. Wi, moun, lòt moun k ap gade ka wè ke se yon mal li ye, men chak moun, Bondye met yon moun, met yon bagay nan chemen w pou ede w pèse, pou ede w pèsevere, pou ede w vanse. Ti sa m pral montre nou an la, m pap montre nou li pou m fè djòlè, m pap montre nou li pou m monte tèt mwen, paske bagay sa yo nou konnen ke yo pa enterese m. M toujou di nou sa, m se yon malerèz ki soti nan tè, nan labou, ke Bondye leve tèt li. M pa ankenn kote, Bondye poko fin avè m, mwen se yon work in progress. M se yon travay ki an pwosès, Bondye ap pwosese ansanm avèk mwen. M poko rive ankenn kote ke mwen ta vle ye vrèman vre. Men, chak ti bagay Bondye fè pou mwen, mwen genyen la rekonesans, mwen di l mèsi pou chak moun ke l mete nan lavi m, ki ede m, ki konseye m, ki ouvè pòt pou mwen, ki fèmen pòt nan figi m tou, moun ki pa vle ban m pase, moun ki ouvè gran lajè, ki kouche atè, ki fè m pase sou yo. Kèlkeswa sa l ye a, obstak ke li ye nan lavi m nan, mwen di Bondye mèsi pou li. M pral fon ti montre nou ou menm jèn fi. Veron vin nan kame, vin nan computer a. Ok, so ou kapab byen wè la, sa se laptop mwen, m pa nan ofis mwen, se anndan m chita la, lakay mwen m ye. Ou kapab wè, sa se trafik ki fèt sou sit la. Donk, sa se trafik ki fèt sou sit la, ok? Nan 7 jou, yo pa vle ban m 3 dènye jou yo, la nou te kapab wè, yo pa vle ban m 3 dènye jou yo, so mwen bay, mwen jis pran 7 jou. But, vrèman vre, m pa t vrèman gen, m pa t vrèman gen yon gran sèl ki te fèt pou tout rès jou yo vrèman. Ou konprann sa m di w lan? So, de premye janvye a 13, ann mete l a 13, jodi an konbyen? Jodi an 19, ok, 3, nou bezwen 3 jou de sla. Ok, ok, ann mete l 14, ok? Nou kapab wè diferans lan. Wè li vizit de 1 a 12, 951 vizit, ou konprann? Nou te, website la te monte, la ou kapab wè, nou gen 872, le 13 nou desann. La ou kapab wè, de 1 a 14, le 14 nou monte a 1280, ok? Nou monte a 1280, nou up, nou monte up a 196, ok? Ou konprann sa m di w lan? La ou kapab wè, nou desann ankò 38 pousan. La ou kapab wè, nou desann ankò. La ou kapab wè de 16, men kote bagay la kòmanse, ok? E nou tout konnen le 16, ou konprann sa m di w lan? Ban m pran kamera Veron, wait, wait, wait here. Ou kapab wè le 16, nou monte a 2409, ok? Le 16. Nou monte a 2409. Ok, la ou kapab wè, nou monte a le 14, le 17, nou monte a 3960. Ou konprann sa m di w lan? Sa se trafik ki sou sit lan. So now, la ou kapab wè, nou prale dwat nan, ann ale la. 913, nou monte a 1693, nou monte, nou desann a 290, 766, 514, nou monte back a 1704, la, 17, nou fè 9690 dola, le 17. Ok, 18. Nou fè 9690 dola. Ok, de 17 a 18. Ok. So se pou m montre w, se pa tout bagay yon moun fè ki pa bon vrèman. E sa se jis yon reveni, nou pa gen 19 ladan. Nou poko gen 19 ladan. Ok? Nou poko gen 19 ladan. So pou 18 lan sèlman, nou fè 9000 konbyen dola. Ki se yè. So se pou m montre w, se pa tout sa yon moun fè w, nan mini 7 lan sèlman, nou fè 7000 dola. Ok? Nan Blonde Mart, nou te gen sèlman 100 Blonde Mart. Ok? Nou te gen sèlman 100 Blonde Mart. Nou vann 108. Sa vle di gen 8 Blonde Mart la, m gentan rele konpayi an pou konpayi an kapab fè 100 pou mwen ankò. Nou vann 108 Blonde Mart a 10 dola. Nou fè 1000 dola. Ou konprann sa m di w lan? So se pou m montre w, se pa tout sa. Sispann ba tèt nou pwoblèm pou sa ke moun ap fè nou. Veron, you not done. Pou sa ke moun ap fè nou ki pa bon. Se pa tout sa yon moun fè w ki mal nan tèt ou pou panse ke se mal li ye. Ok? Se pa vre ditou. De yè, de yè a jodi an la, nou gentan fè yon pakèt. Ou konprann sa m di w lan? Nou gentan fè yon pakèt order. Ban m montre nou bò sa yo pito. Ok? Unfulfilled. M poko fè shipping jodi an. Yè m te voye 80 konbyen package ale. Jodi an la m poko fè shipping. Mwen poko fè shipping jodi an. Ok? Veron! Veron! Come back! Ok? Tout sa yo se order ki sipoze ale. Se pou m di w my friend, ou menm jèn fi, jèn gason. Se pèsekisyon vin sou tout fòm, men gen pèsekisyon se delivrans ou li ye. Moun ou wè k ap fè w mal la, yo fè pati de plan an. Moun k ap fè w mal yo fè pati de plan Bondye gen pou ou an. Moun k ap fè w mal yo, yo fè pati de sa Bondye gen pou ou an. Moun k ap fè w mal yo, yo fè pati de mesaj ke Bondye gen pou ou an. Moun k ap fè w mal yo, yo fè pati de delivrans ke Bondye gen pou ou an. Reveni nou, ok? Reveni nou, an tou. Reveni nou an tou. 15571. 15571. Aprann itilize atak ou yo. Aprann itilize frap ou yo. Aprann itilize sa k pa bon yo. Chanje yo ou menm. Se pa tout lè on moun ap atake w pou panse ke, oh, m ap jwenn atak, oh, moun ap atake m, oh, moun sesi. Non. Ok? Non. Se pa sa ke li ye. Gen atak, se delivrans. Gen atak, se chimen, se chimen devlopman ou. Gen atak, se avansman ou. Gen atak, chak atak yo itilize yo fason pa ou. Itilize yo nan fason pa ou. Itilize yo jan ke ou kapab, jèn fi, jèn gason. Sispann panse ke, oh, moun sa nan wout mwen. Pa gen moun ki ka bloke w, se ou ki ka bloke tèt ou. Pa gen moun ki ka bloke w, se sèlman ou menm. Se sèlman ou menm ki kapab bloke pwòp ti tèt ou, sè pa m. Ok? Se sèlman ou menm ki kapab bloke pwòp ti tèt ou. Ok? Sèlman ou menm, sè pa m. Mwen menm, se yon bagay mwen renmen lè yon moun di m mwen malerèz. Paske mwen se yon malerèz k ap bat dlo pou fè bè. Yes, mwen malerèz, yes. That's fine. That's fine with me. E m pral montre nou yon lòt bagay. M pral montre nou yon lòt bagay. Sa se biznis lan sèlman, Cash App pa ladan. Kote Cash App mwen? Cash App pa ladan. Paske m fè plizyè order nan Cash App. Mwen fè plizyè order nan Cash App. Gen nan order yo, gen nan non moun yo m pa vle montre. Ok. Gen nan non moun yo ke mwen pa vle montre. E m pap ka montre yo. But nou fè 480 konbyen dola nan Cash App. Non. A, D, S. Here, hold this on me. Attends, be careful so you don't turn it off. Sa m montre nou an la, se sèlman nan moun k ap rele la, order k ap monte la toujou, gon order k fèk monte la. Se sèlman nan bagay lan ke li ye, se sèlman nan biznis lan. Mwen pa montre nou Cash App, nou gen Western Union. Nou gen Western Union. Nou gen tout bagay sa yo. So, jèn fi, jèn gason, sispann. Sispann. Google AdSense. Ok. Sign in. Ok. Bon, m sign out. Paske m gen 2 Google AdSense. Fò m sign out nan youn pou m monte nan lòt la. blondedifin@yahoo.com. Se sa li ye? Ok. Li pa majiskil. Fò m montre nou. You okay, ma? Yeah, I'm trying to sign in on my Google. Okay. So, I'm on it now. Let me have the phone. Why you hold the phone like that? And then, fò m montre nou sa tou. Pou ti pou balans nou genyen, Google peye nou tou. Ok? So, gen moun lè yo mete videyo sou YouTube, yo achte views. Yo achte views pou yo ka montre w videyo a plen views. Chak lè w refresh videyo a, 20 000 views, 20 000 views, 50 000 views, achte views. Mwen m pa fè sa. Paske lè w fè sa, YouTube pa peye w. Lè w achte views, YouTube pa peye w pou videyo a. Mwen menm mwen pa fè bagay konsa. Ou paske depi w ap achte views, YouTube pa peye w. Ou wè sa se balans mwen la. Pou ti videyo m nan ki sòti an la. Ok? Ou ka wè dènye fwa ke yo te peye m. Ou konprann, last payment mwen se te 1092 dola. E nou gen dènye balans mwen la pou ti videyo sa yo m sòti an la sè dènye tan la. M gentan fè 220 dola 60. Sa se lajan ki sou YouTube sèlman. Ok? Ki sou YouTube sèlman. Sa yo se views, se òganik yo ye. Se pa views ou depanse 1000, 2000 dola pou achte. Lè w pa achte views, YouTube peye w. E lè w ap achte views tou l ap difisil pou YouTube verifye account YouTube ou an paske yo rele l fraud. E yo ka menm desann account YouTube lan menm si w ap achte views. Nou menm nou pa achte views nan YouTube. Veron, you are not done! Nou pa achte views nan YouTube, okontrè, YouTube peye nou pou chak moun ki gade videyo nou, le paske yo mete commercial sou li. Ou konprann sa m di w lan? Yo mete commercial sou li, lè w vin gade, ou wè piblisite, konpayi an yo peye nou pou li. So, ni biznis nou, chak atak yon moun fè, chak sa yon moun fè, e m pa menm bezwen al sou Facebook la pou m montre nou konbyen kòb Facebook lan ye, paske Facebook la m sipoze nan nenpòt 2000 dola e kèk prale, paske Facebook payment lan plis ke YouTube lan. So, m pa bezwen di nou, chak atak yon moun fè, ti mesaj sa, mwen fè l pou m raple nou kiyès nou ye. Mwen fè l pou m montre nou, se pa gen de atak yo pa sipoze mete nou atè. Mwen pataje sa yo ansanm avèk nou pou nou kapab wè ke yon moun ka mete w atè se si w vle, toujou itilize entelijans ou. Pandan moun ap depanse pou fè w wè, pandan moun ap depanse achte views, achte like, achte moun pou vin gade l, ou menm itilize pa w la pou rantre. Wi, moun nan ka gen yon 20 mil, yon 50 mil more views ke ou menm. Moun nan ka gen menm yon 100 mil views de plis ke ou menm. But pa bliye, pandan moun nan gen plis ke ou an, li peye achte l. Li depanse dè milye, 2, 3 mil dola pou l achte l. Ou menm w ap antre 2, 3 mil dola. Moral istwa w lan, pa fè moun wè, pa bat kò w. Itilize taktik, teknik. Toujou mete entelijans ou 4 fwa pi wo ke yon lòt moun pou w kapab rive, pou w kapab reyisi. Non m se Blondedy Ferdinand. E mesaj sa se pou m remonte moral ou, se pou m remonte w. Kèlkeswa sa l ye enpas w ap andire a, konnen ke solisyon an se nan men w li ye. Sa w ap fè avè l se nan men w li ye. Se ou k pou konnen kisa m vle. Kisa m pral fè avèk sitiyasyon sa ki bloke m nan, wòch sa k kanpe devan m nan? Èske m ap kanpe dèyè l, m ap kriye, m ap tann yon moun vin woule l pou mwen? Oubyen èske l ap pran m dèzane pou m woule l, men kanmenm m ap woule l? Merci beaucoup, bonne journée tout le monde. Bon dimanche. Opinyon pa m sou ti bout videyo sa Blondedy Ferdinand fè a, li toujou bon pou ankouraje e sansibilize lòt jèn parèy ou lè w reyisi nan yon domèn, fò w toujou ba yo fòs ak kouraj pou yo menm pou yo pa lache priz lè yon moun ap pale yo mal. M panse lè yon moun pale w mal, se pran sa ki mal la moun nan di w lan, fè l tounen yon byen pou ou, fè l vin an favè w, menm jan Blondedy fè a. Florence fè yon videyo pou l blaze l, li menm li itilize videyo sa pou l fè maketing pou biznis li. E nou kapab wè se yon maketing ki reyisi paske nou wè valè lajan l fè gras avèk videyo sa. M panse lè yon moun fè w mal, pa gade sou yon sèl ang, eseye ale odela de sa. Chache yon lòt opòtinite anndan mal sa moun nan ap fè w la. Jan m te di w nan kòmansman videyo a, si w poko abòne tanpri fè sa kounya pou w pa rate okenn nan lòt videyo n ap gen pou n lage yo. Mèsi. Pa bliye kòmante anba videyo sa mezanmi, m ap tann opinyon pa nou. M ta byen renmen nou di m kisa nou panse de Blondedy Ferdinand e kisa nou panse de videyo sa li fè a.